Moun ki te viv dram nan pase nan radyo avan jounal la fini, vin esplike l, e pa nan telefòn pou n chita ap esplike l. M okouran de dram nan deja. Gen yon lòt evenman ki pase, e ensidan sa a rive, se avanyè samdi an, nan Gran Gwav. Se yon polisye ki afekte Gran Gwav nan kad yon patwouy. Bob, nou idantifye yon nèg ki ta sanble gen yon zam sou li, sou yon plaj ki rele Le Gaillan. Le Gaillan, akòz yon jès ranje senti li fè pandan n ap parèt la, nou apwoche l, nou mande l leve mayo l. Tout kòmand nou ba li yo, li pa obeyi ak yo. Se menm moman an nou wè te gen depite Gran Gwav la, Jean Marcel Luméran, tout moun konnen depite sa a, non li sonnen fò nan tout vye evenman nou konnen ki te pase anba a, men chans pou li se li ki ranpòte lamayòl, ki parèt, konsa sa ye pa bò isit, ki parèt ak tout gwoup, bon èske men chimè a m pa vle itilize l non polisye, kòm se konsa yo ekri li, ki parèt ak tout gwoup chimè l sou nou. Epi ki opoze ak sa. Lapolis wi. Lapolis wè yon nèg bò lanmè, nan yon plaj, a yon zam sispèk sou li. Polisye yo pral pou kesyone nèg la. Depite a ekip li parèt di pa gen sa, pa gen AA konsa k ap vin fèt la. Pandan misye gentan metrize, nou pral pran zam nan. Nèg yo pa pran presyon depite a sanble. Yo di o li pap ale. Ok. Yo di nou pa pral avè l. Yo di nou pa prale avè l. Tapaj fèt. Gen yon polisye an sivil ki al pran yon gwo zam M4 nan machin ki te avèk yo a, rale epi zam bandi a, youn gentan voye l nan lanmè. Wè, misye gen yon zam frajil sou li. Yo gentan pran zam nan, yo voye l nan lanmè. Ak tout inifòm nan, 2 polisye yo antre nan lanmè a al chèche zam nan. Yo jwenn zam nan. Ak tout inifòm nan, polisye yo, paske si yo pa gen zam nan la, talè depite ap fè revoke yo, ou konprann sa m di w la? Depite ap annik monte nan enspeksyon jeneral la fè revoke yo. Fò yo genyen eleman prensipal, materyèl la, eleman prensipal la, kò deli a. Erezman, bravo mesye! Mesye yo jwenn zam nan. Nou antre nan baz avè li, malgre opozisyon, polisye sa yo gen gason sou yo. Bravo. Yo, epi bandi a ki rele Jean Louis Lony alyas Ti Towo, misye sove. Ou konn istwa ki te bay depite a pouvwa nan bloke lari, kraze vit machin, polisye a k ap pale. Nou konn sa polisye, nou konn kòman bagay yo te pase. Nou pa bezwen tounen, li se lè mò, se lè mò, nou pa bezwen tounen sou bagay ki te pase. Donk, se yon nèg tout lè bòy yo te nan misyon Gran Gwav ki te nan mawon. Li pa t janm fè wout lari. Lè l bezwen yon kote, se bò lanmè a l pase, l al kote l prale a. Bòy yo devan l p ap pase sou lari. Li al kwaze ak li, ap bwè kòb li nan yon plaj. Donk, se konsa sa pase. N ap pote korespondan nou, pwobableman, Anèl, a ba nou plis detay sou sa. Konsènan Lewogàn nan, polisye yo di, afè rara, depi yon polisye ta konprann ou pral ranje sa, se ou k ap viktim. Se ou k ap viktim. Paske, polisye yo di yo wè menm moun ak zam sou yo nan rara a, yo pa ka entèvni. Paske yo tou a ekip yo. Yo tou a ekip yo. Nou prale nan Gonayiv avèk Eric Julien, kote Viagela Philippe, 50 lane, manman ajan sekirite majistra Dedjine nan Ernst Phare, mouri pwanyade nan pandan sware vandredi 7 avril lan, aprè yon gwoup nèg ki gen nan tèt yo yon sèten Plop Plop t ap chèche asasinen majistra a. Aksyon sa pase an prezans pitit fi viktim nan ki deklare se akòz yo t ap chèche majistra ak sekirite li yo, yo pa jwenn yo, ben ki fè se manman l bandi yo asasinen. Sitiyasyon sa lage gwo enkyetid nan mitan abitan komin Dedjine yo. Majistra a akize otorite jidisyè yo ki refize egzekite lòd pou arete bandi sa yo k ap sikile san pwoblèm. Eric Julien pou detay. Piergela Philippe, anviwon yon senkantèn lane, manman 12 pitit, resevwa yon kout kouto bò vant li e mouri sur place. Aksyon sa pase sware vandredi 7 avril la nan komin Dedin. Li te dizè nan aswè lè yon gwoup nèg ame ki te gen nan tèt li yon sèten Plop Plop t ap chèche asasinen majistra komin nan Ernst St-Phar ak sekirite l Luberson Julien t al tonbe sou manman sekirite a, Mackenzie Latherion, yon lòt jèn gason li menm tou ki te resevwa kout kouto viktim de menm aktak bandi yo, ap pran swen sou kabann lopital. Viergela Philippe ki koulye a ap glase nan mòg, selon pitit fi. fi li, Jacques Sherley, ki temwen de aksyon sa a, fè konnen manman l pa t gen anyen ak bandi ki komèt aksyon an. Eksplikasyon Jacques Sherley. Pandan m fin benyen, m ap met rad sou mwen, m wè Ploplop ki antre nan koulwa lakay la. Lè m wè l antre nan koulwa lakay la, m kouri kouche atè a. M ap swiv li. Mwen gen yon ti sè m ki rele Daphné Manassé. Daphné Manassé kanpe sou bò devan galeri a, li ba l do. Lè manman l rale, li rale fren pou l al ponyade Daphné, m di, Da! Atansyon! Men Daphné gentan koule. Men pou mwen menm, mwen konnen l ponyade Daphné, paske Daphné tonbe atè a. Lè nou rive deyò a, m pa wè pèsòn moun deyò a. Sèl sa m wè, m wè tab manman m konn ap vann griyo. E menm manman an, genlè manman m ap sòti. Gen yon moun ki di manman m konsa, Fè atansyon wi, e pa sòti, pa sòti! M tande manman m di konsa, E pitit mwen yo, fò m al dèyè yo wi. E menm manman m e Ploplop ki kache kò l, manman m pa wè l. Lè l vin parèt anfas manman m, manman m konnen l pa nan anyen, li pa se yon moun ki Ploplop vin fè fas kare a manman m, manman m bay Ploplop do. Ploplop pase men nan kou manman m, anfas mwen. Li di, Ploplop, mwen menm vyèy wi, sa m gen avè w? Ploplop, mwen menm vyèy, sa m gen avè w? Li ba l yon kout kouto. Nan rale l rale kout kouto a, tout la l vin blese. Lè mwen menm m ap kouri al jwenn manman m, manman m tonbe. Lè manman m tonbe, m te gen yon mayo blan sou mwen. M retire mayo blan an pou m bouche tou an. Lè m gade sa, se yon tou l ye. Kounye a, lè m bay, gen yon mesye ki di konsa, demwazèl pa bezwen fè emèjennsi non, manman m mouri a. Majistra komin Dedin nan, ki di l choke anpil de zak bandi yo komèt nan sware vandredi an, akize jij de pè yo ki de konivans ak bandi sa yo vin jwenn ak yon polisye nan komin nan li di ki malgre manda yo bandi sa yo gen dèyè yo pa janm fè anyen pou pwosede arestasyon mesye sa yo. Tribinal Dedin nan selon majistra fonksyone menm jan ak DGI tèlman se zafè lajan ki prime. Majistra Senfa mande entèvansyon otorite nan depatman an. Jij de pè yo se brase y ap brase lajan nan tribinal la. Yo rele tribinal Dedin nan DGI, yo rele tribinal la kote moun ap brase lajan. Se youn nan rezon k fè pa ka gen sekirite la. Tribinal la, moun sa yo ki fè aksyon sa yo mèt gen manda. Yo p ap siyen manda pou yo. Menm lè yo ta fè yon aksyon, pa gen ankenn entèvansyon ki ka fèt de kote pa yo. Mesye sa yo gen gwo zam fann fwa nan men yo. Yo pè pou yo afwonte yo. Mwen mande pou enspektè polis la arete yo. Li di m li pa ka arete yo paske l pa genyen kapasite sa a. Alò gen youn nan bandi yo devan enspektè polis la ki te fè deklarasyon ki di l ap tire m kanmenm. Se sekirite m nan avèk mwen y ap chèche. Yo pa jwenn mwen, yo pa jwenn sekirite a. Se manman an yo jwenn, yo aji kout kouto sou li. Se sa k fè, mwen menm, m ap mande avèk konsène yo, espesyalman konsène nan depatman an, pou yo pran yon mezi prese prese pou Dedin. Mwen menm, antanke majistra kominal, m pa gen sekirite la a. Men, yo gen yon polisye ki an tèt yo, ki rele Ti Plat, m pa konn bon non l. Li gen katran k la a, li enfliyanse sou kèlkeswa enspektè polis ki vin la a. Bandi yo ki ta sanble achte komin sa lajan kontan, lage anpil lapèrèz bò kote otorite lokal yo ak popilasyon an, piske a ment repriz majistra Ernst Senfa deklare li toujou pase lòd pou arete bandi yo ki trè koni, men ta sanble yo plis pwisan ke lapolis ak lajistis. Gonayiv, Julien Eric, Caraïbes FM. Mèsi Julien Eric. Pandan n pale de Tito a la, e pa de twa mesaj ki sot Gran Gwav ki vin jwenn nou, moun ki viktim de ti towo sa a. E nou te fè yon ti apwòch avèk prezidan chanm depite a Cholzer Chancy. Li di Chòl, nou konnen ki nèg ou ye, kouman fè anba gon bann malveyan, kriminèl, malfra k ap fonksyone anba e nou konnen la femme de César li dwe au-dessus de tout soupçon. Depite Cholzer di nou, Dieu seul sait ki batay ke l mennen pou evite nèg ki gen san nan dwèt yo pa vin sal Sena a, pa sal Parleman an. Li te fè yon apèl avèk tout palemantè, di yo tout nèg ki gen ajan sekirite avè yo, drese l yon lis. E nan lis sa, l ap voye l nan dcpj. Lè dcpj fin analize lis lan, fin vannen lis la, li menm la òdone Lakou dèkont la voye pou fè chèk pou nèg sa yo. Men tout depite rale kò yo tankou krab mazòrèy. Pi fò mande l kòb kach pou bay nèg yo. Paske nèg yo pa klè. Bon, kouman ou konnen yon nèg ap touye moun, ou konnen yon nèg, bon, se manyi nèg ki tiye moun pou yo, nan peryòd kanpay, ki met dife pou yo, yo pè pou pa met afè yo deyò tou, ou konprann sa m di w lan? Donk, pou w konnen nèg la e konsa l ye, epi ou pran nèg lan, mete nan machin ansanm avè w. Lè ou menm w ap pwoteje yon nèg konsa, ou menm tou se yon asasen. Ou menm tou se yon kriminèl. Bon, donk, yo pale m de ti towo a. Ti towo a, li pa jwe. Ti towo a pa manje anyen k frèt. Donk, e pa sèlman depite sa ki gen jan de moun sa yo. Gen lòt depite tou ki gen yon bann asasen ansanm avè yo. Gen majistra tou k ap fonksyone, tout nèg wè bò kote, tout se asasen. Donk, men nan repiblik nou tonbe. Donk, nèg la frennen madanm nan. Wi, ti top, kòman, ti top top, kòman lè? E kòman? Plop plop. Plop plop, plop plop. Plop plop, plop plop frennen madanm nan? Wi. Frennen madanm nan? Plop plop. Wi, wi, non, e polisye ap gade. Plop plop gen dwa ap fè sa la, polisye ap gade. Paske plop plop gon on palmantè k ap kouvri l, plop plop gon gwo bwa dèyè bannann li. Kòman w konprann on nèg, on residivis, lapolis ap chèche, pou l, aux yeux de, au su de tout le monde, li pran ponyal, li pran adan madanm. Li pran madanm. Donk voilà, voilà le problème de ce pays. Bon, nou ale nan avèk Frankel Maginè, men gen yon arete ki sòti la, ki nonmen sitwayen Jose Joseph Daniel konseye espesyal, epi gen sitwayen, wi, Mario Florvil, direktè jeneral ministè jenès, spò ak aksyon sivik, epi gen sitwayen, wi, sa bay a deja nonmen, deja enstale, Menuel Jeune, direktè jeneral ministè edikasyon nasyonal, epi genyen sitwayen Jean Michel Silin, direktè jeneral bidjè, epi gen yon arete ki kreye yon otorite rejyonal amenajman pou chak rejyon sa yo, Nò, Sant, Sid ak Lwès, epi pou kominote ibèn Pòtoprens. Kisa y ap fè pou pil moun yo boule machin yo, yo eklate machin yo, yo kankannen machin yo nan Gran Goav nan gwo mouvman ki te gen nan Gran Goav la? Èske yo repare moun sa yo? Sa kòlèg la di l ap fè pou moun yo? M pa ko tande sa non. Misye pa di anyen pou moun sa yo. Bon, se di pèp ki t ap fè manifeste. Se pa pèp. Pèp pa gen dwa sa fè sa l vle, ou konprann, ki ap boule. Men sanble Sina Albert Trangèlè gen rezon. La, pou yon fwa, Sina Albert Trangèlè gen rezon. Bon, nou pale ak Frankel Maginè, men yo di n gen chanjman, se sa. Ok, swit ak ensidan, gen chanjman nan komisarya, gen Jean Cadet ki ranplase komisè Brazier. Donk, enstalasyon an fèt samdi. Wi, Jean Cadet, yo ki te Petit Goâve, e donk yo voye li Akayè. Zanmi an tou deyò nèt wi la, yo mete yon moun nan plas li wi. Se Meriol. Meriol, wi, enstale deja. Meriol, hein? Wè sa k pase la? Wè, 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 senp ti betiz. Wè sa, wè kote ti betiz la lage l. Nou ap pale direktè jeneral la. Hein, wi, Kadò. Kadò nan fè foto toutouni nan bagay. Li pèdi djòb la. Li pèdi djòb la. Se Meniol Jeune, wi. Ranplase l. La, l ap gen kont tan pou l fè selfie. Gen yon oditè k di nou, nan kesyon jan moun y ap peple a, si legliz, sitou legliz pwotestant yo, paske yo fè l nan lòt legliz yo, nan sal di wayòm yo fè l, legliz advantis yo, l ap difisil pou wè yon manm legliz advantis ap ponpe timoun tankou Chini yo fè li, salon, wè legliz katolik antre nan inisyativ la, se legliz pwotestant, si legliz pwotestant vle, nèg jèn yo, pastè Mako, Miskaden, San rankin, bon san rankin nan menm yo di men si w tande rèl kaba kou rèl se pi rèd misye pa bon men e sou do l lage nèt donk detanzantan se fon kout tèt misye pa ka kenbe kò l donk si legliz sa yo ta vle yo te kapab bay peyi a yon bourad men legliz sa yo yo plis ap ponn parazit. Yo plis ap ponn parazit. Kouman yon pastè wè yon moun la devan w de lendi jiska vandredi, jiska dimanch, ou pa janm mande l ki aktivite l mennen. Li jèn li menm. Vèy de nwi moun nan vini. Tout bagay. Ou fè yon ti pale a moun nan, di pou ki aktivite? Pou legliz sa yo plis ponn parazit. Ki sa w fè? Sa w fè? Epi y ap mande moun yo kòb. Y ap mande moun yo kòb. Yo di, fidèl la di nou. Yo pap janm al nan Nouvo Testaman. Li ra pou wè moun sa yo preche nan Nouvo Testaman. Paske nan Nouvo Testaman pa gen dim a ofrann. Si y al nan Nouvo Testaman, antrepriz la ap kraze nan men yo. Antrepriz la ap kraze. Sa vle di ke se nan ansyen an, yo pale de dim ak ofrann, pote, pote nan la mezon di pen, la di lèzofrann. Donk, yo pap di moun yo, Nouvo Testaman an vini, li aboli yon bann lòt bagay. Paske depi Jezi a te vini an, li peye ofrann pou tout moun. Tout moun ki pa t genyen, l peye. A tèl ansèy, Jezi, lè yo kwaze l pou l mande l ofrann, lè de pye l mare, li pa vle al wont, li voye Pyè al nan bouch yon pwason. E lè Pyè vin avè l, li mande, sa w wè sou li? E li di, Seza. Li di, bay Seza sa k pou Seza, bay Bondye sa k pou Seza. Epi l di Pyè, peye pou ou. Peye pou mwen. Jezi, wi. Jezi. Sa vle di ke yo menm, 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 si al nan Nouvo Testaman an, antrepriz lan pral bloke nan men yo. Yo di legliz enstitisyon an pa sèlman pa twò chita sou sa, li plis fè fòmasyon pou moun yo. Paske, bon, yon legliz ap di w, moun ki gen 1000 yo avanse, moun 5000 yo avanse, moun, men kont ameriken, men kont ewo, men kont kanadyen. Vrèman, legliz sa pa prèske gen tan vrèman pou fòme moun yo vrèman. Paske si legliz sa, donk moun pa fè twòp timoun, li pa bon pou antrepriz la. Paske pou antre nan fanmi an, toutan gen plis timoun, legliz la fè plis kòb. Enhen, si pou gen plis timoun, depi w ap antre nan fanmi, kòman bagay la rele a? Yon bagay yo rele fanmi entèl. Depi w antre nan fanmi, non, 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 pa ka pa di shalom, se vite Bondye. E ben, depi w ap antre nan fanmi an, pou moun nan, pou moun gen Bondye, fò w antre nan fanmi nan men yon nèg, kounye a pou w peye pou chak timoun yo. Aye, yon legliz konsa, tout yon fanmi gen 15 timoun, li pi bon pou li. W ap peye pou 15, 15 ti chak timoun ou antre nan fanmi an. Donk, yo p ap fè sa. Yo p ap fè sa. Yo menm yo mande pou legliz bay yon kout men, gen twòp moun nan peyi a, nou pa ka ba yo manje. Twòp moun, ap toujou gen grangou, ap toujou gen dola ameriken k ap grenpe. te monte. Legliz bay peyi yon bourad. Wi. Epi sou kesyon kwase miltipliye a, donk yo di n gon moto ki se asijeti. Donk kote yo di moun yo fò planifye tou, fò yo ka pran responsablite yo lè yo fin fè timoun. Lè te gen kwase miltipliye ranplise latè lan, latè te pwodiktiv. Lè sa a te gen mwayen, nèg la te ka okipe e tout sa l ap fè yo. Te gen posiblite pou l okipe yo. Men jodi a ou pa ka antre nan, se nou te menm ansyen an m di w, e nan ansyen an yo plonje. Yo plonje nan ansyen an pou yo kapab fè antrepriz la mache. Si y al nan nouvo a, antrepriz la ap fè bès. Trè byen. Ti plat, m pa konn bon non l. Li gen katran k la, li enfliyanse sou kèlkeswa enspektè polis ki vin la a. Bandi yo ki ta sanble achte komin sa lajan kontan lage anpil lapèrèz bò kote otorite lokal yo ak popilasyon an, piske a ment repriz majistra Ernst Saint-Phar deklare li toujou pase lòd pou arete bandi yo ki trè koni, men ta sanble yo plis pwisan ke lapolis ak lajistis. Gonayiv, Julien Eric, Caraïbes FM. Mèsi Julien Eric. Pandan n pale de Tito a la, e pa de twa mesaj ki sot Gran Gwav ki vin jwenn nou, moun ki viktim de ti towo sa a. E nou te fè yon ti apwòch avèk prezidan chanm depite a Cholzer Chancy. Li te di Chòl, nou konnen ki nèg ou ye, kouman fè anba gon bann malveyan, kriminèl, malfra k ap fonksyone anba a, e nou konnen la femme de César, li dwe au-dessus de tout soupçon. Depite Cholzer di nou, Dieu seul sait ki batay ke l mennen pou evite nèg ki gen san nan dwèt yo pa vin sal Sena a, pa sal Parlement an. Li te fè yon apèl avèk tout palemantè a, di yo tout nèg ki gen ajan sekirite avè yo, drese l yon lis. E nan lis sa l ap voye l nan dcpj. Lè dcpj fin analize lis lan, fin vannen lis la, li menm la òdone lakou dèkont la voye pou fè chèk pou nèg sa yo. Men tout depite rale kò yo tankou krab mazòrèy. Pi fò mande l kòb kach pou bay nèg yo. Paske nèg yo pa klè. Bon, kouman ou konnen yon nèg ap touye moun, ou konnen yon nèg, bon, se manyen nèg ki tiye moun pou yo, nan peryòd kanpay, ki met dife pou yo, yo pè pou pa met afè yo deyò tou, ou konprann sa m di w lan? Donk, pou w konnen nèg la e konsa l ye, epi ou pran nèg lan, mete nan machin ansanm avè w. Lè ou menm w ap pwoteje yon nèg konsa, ou menm tou se yon asasen. Ou menm tou se yon kriminèl. Bon, donk, avè l, yo di nou pa prale avè l. Tapaj fèt. Gen yon polisye an sivil ki al pran yon gwo zam M4 nan machin ki te avèk yo a, rale epi zam bandi a, youn gentan voye l nan lanmè. Wè, misye gen yon zam frajil sou li, e yo gentan pran zam nan, yo voye l nan lanmè. Ak tout inifòm nan, 2 polisye yo antre nan lanmè a, al chèche zam nan. Yo jwenn zam nan. A tout a inifòm nan, polisye yo, paske si yo pa gen zam nan la, talè depite ap fè revoke yo, ou konprann sa m di w la? Depite ap annik monte nan enspeksyon jeneral la fè revoke yo, fò yo genyen eleman prensipal, materyèl la, eleman prensipal la, kò deli a. Erezman, bravo mesye! Mesye yo jwenn zam nan. Nou antre nan baz avè li, malgre opozisyon, polisye sa yo gen gason sou yo, bravo, yo, epi bandi a ki rele Jean Louis Lony, alyas Ti Towo, misye sove. Ou konn istwa ki te bay depite a pouvwa nan bloke lari, kraze vit machin, polisye a k ap pale. Nou konn sa polisye, nou konn kòman bagay yo te pase. Nou pa bezwen tounen, li se lè mò, se lè mò, nou pa bezwen tounen sou bagay ki te pase. Donk, se yon nèg tout lè bòy yo te nan misyon Gran Gwav ki te nan mawon. Li pa t janm fè wout lari. Lè l bezwen yon kote, se bò lanmè a l pase, l al kote l prale a. Bòy yo devan, l pa p pase sou lari. Li al kwaze ak li, ap bwè kòb li nan yon plaj. Donk, se konsa sa pase. N ap pote korespondan nou, pwobableman, Anèl, a ba nou plis detay sou sa. Konsènan Lewogàn nan, polisye yo di, afè rara, depi yon polisye ta konprann ou pral ranje sa, se ou k ap viktim. Se ou k ap viktim. Paske, polisye yo di yo wè menm moun ak zam sou yo nan rara a, yo pa ka entèvni. Paske yo tou a ekip yo. Konn ap vann griyo. E menm manman an, genlè manman m ap sòti, gen yon moun ki di manman m konsa, Fè atansyon wi, e pa sòti, pa sòti! M tande manman m di konsa, E pitit mwen yo, fò m al dèyè yo wi. E menm manman m e plop plop ki kache kò l, manman m pa wè l. Lè l vin parèt anfas manman m, manman m konnen l pa nan anyen, li pa se yon moun ki plop plop vin fè fas kare a manman m, manman m bay plop plop do. Plop plop pase men nan kou manman m anfas mwen. Li di, Plop plop, mwen menm vyèy wi, sa m gen avè w? Plop plop, mwen menm vyèy, sa m gen avè w? Li ba l yon kout kouto. Nan rale l rale kout kouto a tout la. pral vin blese. Lè mwen menm m ap kouri al jwenn manman m, manman m tonbe. Lè manman m tonbe, m te gon mayo blan sou mwen. M retire mayo blan an pou m bouche tou an. Lè m gade sa, se yon tou l ye. Kounye a lè m bay, gon mesye ki di konsa, demwazèl pa bezwen fè emèjans non, manman m mouri. Majistra komin Dedin nan, ki di l choke anpil de zak bandi yo komèt nan sware vandredi an, akize jij de pè yo ki de konivans ak bandi sa yo vin jwenn ak yon polisye nan komin nan li di ki malgre manda yo bandi sa yo gen dèyè yo pa janm fè anyen pou pwosede arestasyon mesye sa yo. Tribinal Dedin nan selon majistra fonksyone menm jan ak DGI tèlman se zafè lajan ki prime. Majistra Senfa mande entèvansyon otorite nan depatman an. Jij de pè yo se brase y ap brase lajan nan tribinal la. Yo rele tribinal Dedin nan DGI, yo rele tribinal la kote moun ap brase lajan. Se youn nan rezon k fè pa ka gen sekirite la. Tribinal la, moun sa yo ki fè aksyon sa yo mèt gen manda. Yo pa yo p ap siyen manda pou yo. Menm lè yo ta fè yon aksyon, pa gen ankenn entèvansyon ki ka fèt de kote pa yo. Mesye sa yo gen gwo zam fann fwa nan men yo. Yo pè pou yo afwonte yo. Mwen mande pou enspektè polis la arete yo. Li di m li pa ka arete yo paske l pa genyen kapasite sa a. Alò gen youn nan bandi yo devan enspektè polis la ki te fè deklarasyon ki di l ap tire m kanmenm. Se sekirite m nan avèk mwen y ap chèche. Yo pa jwenn mwen, yo pa jwenn sekirite a. Se manman an yo jwenn, yo aji kout kouto sou li. Se sa k fè, mwen menm, m ap mande avèk konsène yo, espesyalman konsène nan depatman an, pou yo pran yon mezi prese prese pou Dedin. Mwen menm, antanke majistra kominal, m pa gen sekirite la a. Men, yo gen yon polisye ki an tèt yo, ki rele. Moun ki te viv dram nan pase nan radyo avan jounal la fini, vin esplike l, li pa nan telefòn pou n chita ap esplike l. M okouran de dram nan deja. Gen yon lòt evenman ki pase, e ensidan sa a rive, se avanyè samdi an, nan Gran Gwav. Se yon polisye ki afekte Gran Gwav nan kad yon patwouy. Bob, nou idantifye yon nèg ki ta sanble gen yon zam sou li, sou yon plaj ki rele Le Gaillan. Le Gaillan, akòz yon jès ranje senti li fè pandan n ap parèt la, nou apwoche l, nou mande l leve mayo l. Tout kòmand nou ba li yo, li pa obeyi ak yo. Se menm moman an nou wè te gen depite Gran Gwav la, Jean Marcel Luméran, tout moun konnen depite sa a, non li sonnen fò nan tout vye evenman nou konnen ki te pase anba a, men chans pou li se li ki ranpòte lamayòl, ki parèt, konsa sa ye pa bò isit, ki parèt ak tout gwoup, bon èske men chimè a m pa vle itilize l non polisye, kòm se konsa yo ekri li, ki parèt ak tout gwoup chimè l sou nou. Epi ki opoze ak sa. Lapolis wi. Lapolis wè yon nèg bò lanmè, nan yon plaj, a yon zam sispèk sou li. Polisye yo pral pou kesyone nèg la. Depite a ekip li parèt di pa gen sa, pa gen AA konsa k ap vin fèt la. Pandan misye gentan metrize, nou pral pran zam nan. Nèg yo pa pran presyon depite a sanble. Yo di o li pap ale. Ok. Yo di nou pa pral ale. Yo 3 ekip yo. Nou prale nan Gonayiv avèk Eric Julien, kote Vyaj La Philippe, 50 lane, manman ajan sekirite majistra Dedune nan Ernst Phare mouri pwanyade nan pandan sware vandredi 7 avril lan, aprè yon gwoup nèg ki gen nan tèt yo yon sèten Plop Plop t ap chèche asasinen majistra a. Aksyon sa pase an prezans pitit fi viktim nan ki deklare se akòz yo t ap chèche majistra ak sekirite li yo, yo pa jwenn yo, ben ki fè se manman l bandi yo asasinen. Sitiyasyon sa lage gwo enkyetid nan mitan abitan komin Dedyin yo. Majistra a akize otorite jidisyè yo ki refize egzekite lòd pou arete bandi sa yo k ap sikile san pwoblèm. Eric Julien pou detay. Pierre Gela Philippe, anviwon yon senkantèn lane, manman 12 pitit, resevwa yon kout kouto bò vant li e mouri sur place. Aksyon sa pase sware vandredi 7 avril la nan komin Dedyin. Li te dizè nan aswè lè yon gwoup nèg ame ki te gen nan tèt li yon sèten Plop Plop t ap chèche asasinen majistra komin nan Ernst St-Phar ak sekirite l Luberson Julien t al tonbe sou manman sekirite a, Mackendy Latherion, yon lòt jèn gason li menm tou ki te resevwa kout kouto viktim de menm atak bandi yo, ap pran swen sou kabann lopital. Viergela Philippe ki koulye ap glase nan mòg, selon pitit fi li, Jacques Sherley, ki temwen de aksyon sa a, fè konnen manman l pa t gen anyen ak bandi ki komèt aksyon an. Eksplikasyon Jacques Sherley. Pandan m fin benyen, m ap met rad sou mwen, m wè Plop Plop ki antre nan koulwa lakay la. Lè m wè l antre nan koulwa lakay la, m kouri kouche atè a. M ap swiv li. Mwen gen yon ti sè m ki rele Daphnie Manassé. Daphnie Manassé kanpe sou bò devan galeri a, li ba l do. Lè manman l li rale fren pou l al ponyade Daphnie, m di, Da! Atansyon! Men Daphnie gentan koule. Men pou mwen menm, mwen konnen l ponyade Daphnie, paske Daphnie tonbe atè a. Lè nou rive deyò a, nou pa, m pa wè pèsòn moun deyò a. Sèl sa mwen, m wè tab manman m.